Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde, c'est encore moi Marie-Flore. Aujourd'hui, j'ai décidé de partager une information avec vous. C'est le syndrome de Down que nous connaissons sous le nom de trisomie 21. Donk, trisomie 21 sa li menm, se yon maladi ke yon timoun ka atrape nan fòmasyon li, dès que fekondasyon li menm li debite. Nou konnen nan fekondasyon an, se la rencontre de deux gamètes ki vini fòme yon zigòt. Donk, zigòt sa, se à partir de là ke timoun nan li menm li pral fòme. Nou konnen yon pèsòn nòmal, li fòme, se lè selil yo divize, epi yo vini tounen 46 kwomozom. Donk, kwomozom sa, se kwomozom nan ki transmèt jèn, ADN, e tout bagay ke timoun nan pral pran de paran li. Sepandan, yon moun nòmal, li menm li gen 46 kwomozom. Men, moun ki atenn de maladi sendrom de Down ou trizomi 21, li menm, li genyen yon kwomozom de plis. Kwomozom de plis ke li genyen an, se à partir de 21èm paire de chromosome nan. Donk, yon moun nòmal gen 46 kwomozom ki vin fòme 23 paires de chromosomes. Donk, lè kwomozom nan relye ansanm, yo vin fòme chak, vin yo mete yo pa de pa de, yo vin fòme 23 paires de chromosomes. Donk, yon timoun ki atenn trizomi 21 an, li menm, li genyen yon kwomozom de plis. Kwomozom de plis sa, li menm, li vini rantre nan 21èm paire de chromosome nan ki vin fè an sòt ke li genyen youn de plis. Sa ke li vin genyen de plis lan, li vin pèmèt li gen pwoblèm kadyak an plis de sa, paske lòske kè an pa sikile ase de san pa travay byen, li vin gen difikilte pou san an atenn sèvo a, epi sèvo a vin gen pwoblèm. Donk, timoun sa yo ki gen sendrom de Down nan, ou gen dwa wè tèt yo piti, e zye yo bride, epi yo gen vizaj yo plat, epi nen yo aplati. Epi osi, ou gen dwa wè timoun sa li menm, gen plizyè tip, gen defisyans entèlektyèl grav, gen ki gen defisyans entèlektyèl leje. E defisyans entèlektyèl grav lan, kote ke timoun nan li pèmèt li pa ka fè, pa ka fonksyone nòmalman, pa ka aprann lekòl, fè timoun nan pa ka patisipe nan aktivite. Tandiske defisyans entèlektyèl leje, donk ki pèmèt timoun nan patisipe nan tout aktivite li vle, li ka aprann lekòl, li ka pèmèt timoun nan debouye l byen nan lavi, ka ede tèt li, pa depann vrèman totalman de yon moun, men li ka rann tèt li sèvis, ka rann moun sèvis. Timoun sa yo, yo mete lajwa nan kè moun, yo fè moun ri, yo, anfen. Donk, lè w wè timoun yo atenn de maladi sa, yo tankou menm jan a tout lòt timoun, sof ke yo gen yon kwomozom de plis nan 21èm pè lan, li vin fòme yon anòmali kwomozomik lakay timoun nan, ki vin pèmèt ke yo pa nòmal tankou yon pèsòn atipik, ki pa nòmal. Men, timoun nan se yon timoun menm jan a tout moun li ye, li grandi, li fè tout afè l, li aprann. Gen ki aprann trè byen lekòl, kòm jan m te di l lan, gen tou ki gen difikilte pou yo aprann lekòl, sa depan de gravite e sitiyasyon li menm li devlope an. Donk, nou ka fè pou yon fanm ansent, si w bezwen konnen si timoun ou ap gen maladi sa, ou gen dwa fè yon depistaj de trizomi 21 nan lopital w ap swiv, e sou 10èm semèn de gwosès lan ki pral fè pa yon priz de san e ke medsen ou ka ba w yon pwobabilite si toutfwa w ap gen timoun sa ou pa. Maladi a se li pa sèlman a la nesans, men a la trantèn osi, lè moun nan atenn de yon maladi ki se yon maladi dejeneratris pwogresiv du système nerveux qu'on appelle Huntington, kote ke nou wè tèt moun nan vin piti, piti, pi vin transfòme an sendrom de Down, ki se trizomi 21 an. Trizomi 21 an, li diferan avèk mangòl. Mangòl la, se lè timoun nan fèt, li pa ka itil tèt li anyen. Li egare, jan n ka di l nan tèm kreyòl la. Li egare. nèt, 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 li pa ka fè tèt li anyen, li pa ka fè yon refleksyon, li pa ka fè anyen. Tandis ke trizomi 21 an, timoun nan gen yon difikilte d'apprentissage, li gen yon difikilte, defisyans entèlektyèl, men pou li ka fè de, li ka rann sèvis, li ka fè, li ka travay, wi, yo travay tou, li ka travay, li ka ale, li ka aprann lekòl, li ka travay, li ka fè tout afè l, pa totalman, men li ka fè une bonne partie de ces choses. Donk, li ereditè, li à la naissance et aussi à la trentaine. Lè moun nan fin fèt, li gen 30, li rive nan trantèn li, li ka devlope yon maladi. Donk, jodi a se ti enfòmasyon sa ke mwen te pote pou nou. Si nou wè pitit nou malad oubyen nou wè pitit nou pa menm jan a tout timoun, e fizikman, ou mantalman, se pa paske se mal y ap fè timoun nan, se pa paske se ou pa gen chans, se pa paske, se jis paske gen yon kwomozòm de plis ki vin chita nan 21èm paire de chromosomes nan, ki vin pèmèt ke timoun sa vin gen yon anomali e ki fè li pa vrèman menm jan a tout timoun, men tout Bondye bay tout moun pitit, nou sipoze renmen pitit nou, ancheri pitit nou, e timoun sa yo, yo pote lajwa nan yon mezon tou, yo menm jan ak tout lòt timoun nòmal. Timoun yo se lavi, menm pe enpòt jan yo ye, e renmen yo konsa, paske yo pa t mande pou yo fèt konsa. E donk, se enfòmasyon sa ke m te pote pou nou jodi a. M ap mande nou pou n al abòne nan chanèl lan sou Flore Generous Advice. Abòne, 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 paske m gen lòt enfòmasyon m ap pote pou nou. Abòne. Mèsi, bye bye!